Ou se atis, ou gen yon kont TuneCore, li enpòtan pou verifye email ou nan mwa sa a la, paske mwen si e sèten ke ou resevwa yon email konsa de la part de TuneCore. Email sa a, kisa l vle di? Li di ke se TuneCore ki fèk asosye avèk yon nouvo sèvis ke Google mete sou pye ki rele Google Flow Music. Kisa Google Flow Music lan ye? Paske TuneCore fèk fè yon patenarya avèk li ki pou pèmèt ke mizik ou kreye pa IA yo, ou afine, devlope mòso w yo, ou kapab distribiye yo fasilman avèk TuneCore, paske TuneCore gentan gen yon bèl patenarya avèk Google Flow Music. Nou pa bezwen tonbe nan pale fransè, nou kapab gade pou n wè pou tout moun, si nou bezwen plis detay, yon moun ki gen yon kont TuneCore, nou gen dwa al nan adrès imel nou, nou gen dwa gade la, nou gen dwa chèche, nou gen dwa konprann. Ann eseye konekte nan tableau de bord lan pou n ka konnen kisa k ap tann nou an reyalite. M aksepte tout, tout aksepte. Koneksyon. A wè, vwala. Mwen konekte avèk youn nan kont TuneCore ke m ap jere yo. E lè nou rive sou kont TuneCore sa, kisa nou wè? Nou wè ke gen yon nouvo kare ki ajoute, e nan nouvo kare an, li di nou ke kreye avèk Google Flow Music. Ann rantre ladann pou n ka konnen kisa Google Flow Music lan ye e kisa li pwopoze. Pa bliye, dans un premier temps, avan ke mwen te konekte sa avèk kont kliyan sa ke m ap jere an, sa ke pou nou konprann, m te gentan chita mwen li conditions générales d'utilisation yo. Nan conditions générales d'utilisation yo, sa k bèl avèk Google Flow, e mwen estime se yon ouf de soulajman pou anpil nan nou, paske jiska mentnan, lejislatè yo ap goumen, yo pa konn ki kote pou yo manyen tèt chyen an. Google Flow li menm, li di w konsa ke done, kontni, tout sa ou genyen ou kreye sou sit li yo, li gade yo pou ou 18 mwa. Aprè 18 mwa, tout bagay disparèt. Se pa tankou yon seri de lòt moun ki di w konsa ke tout sa w kreye anndan lakay yo, se pou yo li ye avi. Sa se yon ouf de soulajman. E si nou eseye rantre, n ap gade, n ap wè, se yon entèfas ki ase komen. Menm jan avèk tout moun, ann eseye gade chak ribrik yo. Si pou m fè yon videyo detaye pou sa, m a fè yon videyo detaye pou m fè de demonstrasyon, men la se jis prezantasyon pou n ka wè kisa ke l ye, se sa k fè m rantre ladan l. Si nou rantre la, nou gade nou wè, li pwopoze nou, bon, li te toujou pwopoze nou 600 kredi, se 650 kredi, la pou m te ka teste l, pou m te ka gade l, m itilize prèske 350 kredi. Premye bagay n a pral gade, se pri yo. Vwala! Nou tonbe sou paj enfòmasyon ki mande nou pou n kapab deverouye potansyèl nou, TuneCore oubyen mizik, Flow Music pwopoze nou 4 fòmil. Premye fòmil lan, se yon fòmil gratwi. Mwen menm pèsonèlman, m toujou, minyòn, eben mont. M toujou dekonseye tout moun pou pa janm itilize yon fòmil gratwi, paske kondisyon fòmil gratwi an, li pa janm bon pou nou, li plis bon pou òganism ki pwopoze w fòmil gratwi an, e pa janm bliye sa, mwen byen di nou, lè nou wè nan mond kapitalis sa, yon enstitisyon pwopoze nou yon bagay gratwi, se ke vrè pwodwi an, se ou menm. Bon, ann tounen, Nou gen yon fòmil a 6 dola pa mwa, yon fòmil a 18 dola pa mwa, e yon fòmil a 48 dola pa mwa, a kondisyon ke si nou peye pou ane an. Nou peye dan kou pou ane an, 6 fwa 12, 72, w ap jis peye 72 dola, oubyen 18 fwa 12. Men si n ap peye pa mwa, n ap gade, n ap wè pri an chanje, se 8 dola pa mwa, se 24 dola pa mwa, e 48 dola tounen 64 dola pa mwa. Mentnan, kisa ki enkli nan stil de fòmil sa yo? Lè nou al gade konparatè an, kisa nou wè? Fòmil gratwi an, men kisa l pwopoze w. Ok, si nou gade la, nou wè Lyria Mobile, Lyria se motè sa ki se jeneratè de mizik yo, men n ap tounen nan sa toutalè, ann rete konsantre. Li pwopoze nou Lyria, li pwopoze nou yon pwodiktè, li pwopoze nou pou n sovgade pwojè nou, nou kapab download MP3, Wave e M4A, fòma sa a, nou pa abitye avè li, men se pa grav, ou kapab download stem yo, sa vle di pis pa pis yo, kèlkanswa fòma ke ou chwazi an. Pri an, li la, imaj tou videyo, ou kapab, kèlkanswa fòmil ou chwazi an, ou kapab jenere videyo avèk mizik lan. E nou gade nan kèlkanswa fòma ke ou chwazi an, ou kapab pèsonalize pwofil lan. E an nou gade kisa ki genyen nan fòma full fòma ke nou pa genyen nan lòt yo. Nan fòma 64 dola pa mwa, sa ki genyen ke nou pa genyen, sa vle di gen de badge pou manm, gen, kòman m ta ka di sa, ou gen yon chanèl prive, ok, ou gen yon chanèl prive, kote ke ou kapab diskite avèk manm, moun ki manm, menm jan avè w. Ou gen yon eksklizivite sou evenman w yo, ou gen yon eksklizivite sou merchandising. Merchandising, kisa l ye? Bon, koze sa fòk m fè yon videyo sou li tou. Merchandising, se lè ou fè mayo, ou fè kaskèt, ou fè braslè, ou fè linèt, ou fè postè, ou fè afich ki gen non atis ou, ki gen foto atis ou, ki gen logo, non, tout bagay sa yo, e koze sa yo ou ka vann yo. Sa vle di foto ke ou pral jenere avèk Banana, Neo Banana ki nan chèn, ki nan ekosistèm Google Flow Music lan, w ap gen eksklizivite sou li. Mentnan, an nou tounen nan paj dakèy lan pou nou wè, oubyen n ap tounen la. Ann ale nan pèsonalizasyon, nou kapab pèsonalize, nou kapab pèsonalize paj dakèy nou an. Sa se pou les instructions, sa se pou le flow, sa se pou la mémoire. E nou kapab gade pou nou wè ke pou nou kapab gen plen, pou nou jwi de plèn potansyalite ekosistèm ke yo mete pou nou an, fòk nou fè yon jan pou nou jenere aktivite ki pou aktive tou lè 7 kaz sa yo. Ok, e an nou fè yon ti tounen ankò pou nou wè ki sa k pase. Settings, sa se kan nou vle fè mizajou, e si nou vle konnen plis lòt bagay. Ok, an nou tounen nan ribrik sa yo. Pou ribrik sa yo, li pral mande yon videyo pou kont li. Men la, n ap sirvole li rapidman. La, se song. Nan song, ou kreye son menm jan avèk tout lòt yo. Ou al nan favori, ou al nan libreri, sa se son ke ou kreye, ou jwenn tout la. Playlist. Ou kapab kreye playlist ou, ou al nan playlist ou, ou al nan favori, ou kreye yon nouvo playlist, ou ba l yon foto kèlkonk. Yon bagay trè enpòtan, si m rantre nan ribrik sa, si m deside chwazi yon foto, sa se yon bagay m pral montre nou, m gen de foto ki anwo, foto sa yo, si nou gade pwa foto a, ekstrèmeman enpòtan, fòk foto an li pa depase 5 mega, padon, ok, Si nou ale nan foto, si nou gen ap chwazi yon foto, sa ke nou wè, fòk foto an pa depase 5 megabyte. Egzanp la, foto sa a ki fè 9 megabyte, si m telechaje l, li p ap pran nan kont. Jis pou le tès. Ann ale, ou wè l gentan voye yon mesaj erè ban mwen pou l di m ke li pa pran nan kont paske foto sa a li depase pwa ki rekòmande an. Pwa ki rekòmande an se 5 MO. N ap li la, nou gen dwa gade, nou gen dwa chèche jiskaske nou jwenn yon foto ki fè mwens ke 5 MO pou n telechaje, pou nou kapab kreye sa n ap kreye an. Ban mwen. E 3, yon ti trik an PNG, sa fè, hein? Ban m telechaje l pou m wè. Nou wè la, li pran l avèk siksè paske m kreye yon ti tag pou li. Ok. Pi kreye. La, ok. Nan song, se la nou klase tout sa nou vle, nou mete favori, nou fè library nou. Nan playlist lan, se la nou fè favori nou, nou fè playlist nou, nou fè tout sa nou gen pou nou fè. Youn nan bagay ki ekstrèmeman pi enpòtan ke Google Flow pèmèt ou fè, se kreye pwòp enstriman virtyèl pa w pou kapab fè mizik. E sa, se nan space lan. Nou wè la, m te mande l kreye yon Roland R8 pou mwen deja. Sa ke l fè. La m gen dwa jis fè yon drag and drop pou m ka mete son ke m vle sou sa yo e konekte avèk yon klavye MIDI. M ap gentan pou m fè demo pou nou. Pou videyo sa pa twò long, konekte avèk yon klavye MIDI, ou gen aksè dirèk a enstriman vityèl ke ou kreye an. Ok? E si nou tounen nan space, nou ka gade la, m te mande l pou l te kreye yon Moog pou mwen. E Moog li kreye an, m kapab design son yo pou m kapab konpoze anndan ekosistèm nan menm kote ke mwen genyen yon asistan. Pou nou kapab konprann byen, la m pral kreye youn nan keyboard ke mwen te genyen yo. M ap mande l kreye yon Korg, ki Korg m ta mande l kreye, paske se Korg m te konn, yon Korg M1, yon gwo klasik. E lè m mande l kreye yon Korg M1, m klike la, li pran kèk ti bout tan, epi l pral design li pou mwen. E ou kapab kreye otan denstriman virtyèl ke ou vle pou kapab jwe mizik, paske Google Flow fè yon lòt bagay, li pa jis kontante nou, kontante l ba nou aksè pou nou kapab kreye, si m te vle ajoute preset, si m te vle ajoute reverb, des effets, li mande m pou m pèsonalize enstriman dès la création. Se yon bagay ekstraòdinè. Voilà, mon ami. J'ai mon digital workstation là. Bien. Trip song. Workspace. Mwen gen M1 mwen la. Mwen gen Roland R8 mwen la. Mwen gen Moog mwen la. Mentnan, n ap pase nan twazyèm aspè a, ki se sa, ki se pran yon imaj, transfòme l an videyo. Pou sa ka posib, m pral eseye yon lòt. M ta swete m tonbe sou yon imaj ki ase enteresan. Sa ke pou n konprann, nou kapab jis avèk yon foto kreye yon videyo jiska 2 minit maksimòm. Men konnen ke 2 minit maksimòm sa, l ap pran nou 1500 kredi. Padon, avèk yon fòma 9 sèzyèm oubyen yon fòma 16 nevyèm. Pou sa, ban m gade pou m wè si m jwenn yon bèl ti imaj ki pa peze twòp, ke m te ka pran pou m Bon, m pa gen twòp imaj non. Send. Ok. M pral telechaje sa. M ap priye pou l pa fè. Bon, mizik flow. Li gentan twò lou. Goumen pou nou pa depase 2 minit lan, li pran 1500 kredi. Se sa ke m t ap eksplike nou. E si nou ka gade, n ap wè videyo sa ke nou n ap gade la, se yon senp foto ke m pran, m ba l yon prompt, mwen di l, ban m eseye wè si m te ka jwenn yon imaj, l ap pi bon. Sa pran ti tan, men pandan se tan, m ap eksplike nou ke, pandan l ap travay la, m ap eksplike nou kisa ke ekosistèm nan. Ekosistèm nan, se yon bagay ki byen panse. Ou kòmanse avèk Lyria ki la pou jenere mizik lan. Ou gen Gemini ki la pou sèvi w de pwodiktè ki pou ede w byen pran mizik lan an men, byen aranje l, byen vizyone l, byen si, byen sa, byen òkestre l. Ou gen Vimeo, sèvis videyo sa, ki pèmèt ou ka jis pran mizik lan, ou transpòte l nan espas mizik tou videyo a, li jenere yon videyo ba ou jiska 2 minit an fonksyon de enstriksyon ke ou ba li. E an katriyèm pwen, li genyen Neo Banana ki pèmèt ou fè afich avèk postè kote ke tèks, mizik, aranje, videyo, postè, dirèk sou TuneCore. Yon ekosistèm vrèman tèt chaje. Si n ap gade, n ap wè ke kat fòmil abònman, youn a 0 dola, youn a 8 dola pa mwa, youn a 24 dola, youn a 64 dola pa mwa. Si nou se yon atis ki vrèman gen popilarite, nou gen yon bèl fan base, nou gen de moun k ap mande nou mayo, t-shirt, kaskèt, braslè, mont, pantalon, tout pwodui derive ki fonksyone, lye, mache avèk mizik lan. Nan ekosistèm sa, nou tou bon, paske avèk fòma 64 oubyen 48 dola, li pèmèt nou gen full eksklizivite sou tout sa nou kreye. Twazyèmman, se yon ekosistèm ki pèmèt ke aprè 18 mwa, tout sa w te kreye, si w pa t sovgade yo sou espas pèsonèl pa w, li vire yo, li siprime yo, li pa stoke yo avi, tankou yon seri de lòt moun fè, oubyen l pa kenbe yo la kote ke l ap plede pwopoze l a lòt moun, a lòt moun, a lòt moun. Franchman, e m kòmanse konprann patenarya TuneCore avèk Google Flow Music. Nou gen bibliyotèk mizik nou, la nou fè playlist nou, la nou kreye pwòp enstriman nou, la nou kreye pwòp videyo nou, la nou travay sou menm pwojè nou, la nou set up pwofil nou. E sur ce, avan ke m pati, m ap redi nou li ankò, nan domèn entèlijans atifisyèl, lejislatè yo jiska mentnan yo poko konnen ki kote pou yo manyen tèt chyen an, e te gen yon mouvman nan asanble jeneral lan yè ki pa twò byen pase, pa gon nòt pozitiv pou nou. Sèl moun ki rive tire epeng yo du jeu se les éditeurs, sa vle di moun, sa son lòt dosye, m pa vle pèdi nou. Disi septanm, copyright e les législateurs européens ap fini pa twouve on fason pou regile aktivite entèlijans atifisyèl o nivo kreyasyon atistik lan, mwen si. E pandan se tan, m ap toujou ba nou menm konsèy lan. Pandan se tan, m ap toujou ba nou menm konsèy lan, sa nou te konn fè a, toujou goumen pou nou pèfeksyone l, paske entèlijans atifisyèl la, jiska mentnan, ke se swa o nivo videyo, ke se swa o nivo mizikal, li gen yon filt, li gen yon anprent ki fè ke, kèlswa kote w mete l lan, y ap wè se entèlijans atifisyèl. Pwofesyonèl k ap travay nan sektè mizikal lan, nan estidyo, nan anrejistreman, nan jwe mizik, okontrè, gras avèk entèlijans atifisyèl lan, si nou pran bagay lan byen, vous avez encore de beaux jours devant vous. Kisa m pral di nou ankò? Google Flow Music se yon altènativ a Suno. Kalite sonò yo un cran au-dessus, paske m te tcheke de twa son, se domaj ke kat de son m nan pa pèmèt ke m pataje son òdinatè an avèk nou. Dezyèm bagay, se vrèman yon lojisyèl ki panse pou fè nou konprann ke entèlijans atifisyèl lan se yon èd ke nou pa t genyen. Konsidere entèlijans atifisyèl lan kòm yon bwat a sigjesyon. Se tankou ou gen yon magazen, ou gen yon boutik, ou gen yon biznis, epi w ap resevwa kliyan, men w ta renmen kontinye ap amelyore sèvis lan tout lajounen, e se nan sans sa a ou mete de bwat a ide. Mwen, lè m analize Suno, m analize Udio, m analize pifò lojisyèl k ap jenere mizik pa entèlijans atifisyèl yo, m vin konprann yon grenn bagay, se nou menm ki mal konprann mesaj ke yo voye ba nou an. Mesaj ke yo voye ba nou an, li senp. Mesaj lan pa di, kreye yon mizik avèk yon prompt, al komèsyalize l, non. Mesaj lan di, kreye yon mizik avèk yon prompt, al pèfeksyone, al travay, si nou kontinye travay, si nou kontinye pèfeksyone l, e n ap atenn yon nivo de pwogresyon egzajere, rapid, pou n ka fè de meyè pwodui. Poukisa m di sa? Poukisa tout entèlijans atifisyèl yo, premye bagay yo fè, yo di w tout sa w fè la, li pa pou ou, se pou yo li ye. Tout sa yo pwopoze w, li pa pou ou, se pou yo li ye, paske se entèlijans yo ki fè l, ou menm al fè bagay pa w, si w vle gen dwa. E jiska mentnan mesaj lan klè, tout moun ki gen entèlijans atifisyèl k ap jenere mizik yo menm, yo ba nou yon mesaj klè, men se nou menm ki pa rive entèprete mesaj lan. Mesaj lan se ke entèlijans atifisyèl lan, se yon bwat a sigjesyon, se yon bwat a ide. Ok? Se li ba w yon ide mizik, pran l, al chita travay li, pèfeksyone tèt ou, ou pwopoze yon pwodui ki plizoumwen adekwa. E se pa pou ryen ke entèlijans atifisyèl lan, lè l fin ba w mizik, kèlkanswa kote w mete l, depi w tande l, ou wè se entèlijans atifisyèl. Nou rive konprann ke jounen jodi a m ap pale avè nou an, entèlijans atifisyèl lan, li gen yon karakteristik pwòp. Li gen yon idantite sonò ke nou menm, nou pran 10 an pou nou pèdi tout idantite sonò. Tout sa pou m di ki sa, lè nou pran dans les années 70, 80, jiska 2000, mwen menm nan peyi Dayiti kote ke m grandi an, Tabou Combo frape depi premyè nòt lan, Shoubou pa bezwen chante, ou konn se Tabou. Skah-Shah ap jwe depi premyè nòt lan, ou konn se Skah-Shah, chantè a pa bezwen chante. Kòm m ta ka di sa, men, Zenglen se te parèy, Djakout te gon idantite sonò anraje, Trio Mex te gon idantite sonò pwòp a li menm, System Band se pa pale. Ou konprann? E ki fè ke nou te nan yon peryòd, chak gwoup DP Express te gon idantite sonò pwòp a li menm, e Scorpio te gon idantite sonò ase cool. E lè n ap gade jounen jodi an, je garde ce rendu. Désolé. Lè n ap gade jounen jodi an menn, atis la ap chante nou pa konn kiyès, djaz la ap jwe nou pa konn kiyès, tout vwa yo se menm, tout mizik yo se menm, tout aranjman yo se menm, tout solo yo se menm, tout son yo se menm. Nou vin rive yon kote, nou pran prèske 2010, 2020, nou pran 15 an pou nou detwi tout idantite sonò nou. Ki se yon bagay, ki se yon bagay ase cool. Bon, m ap kite nou trankil. E sur ce, nou pral gade No Lirik, nou pral gade.